Bonjou, bonswa. Vin gade ansanm avè m senatè Senatus ki pa dakò avèk dekrè ke Jovenel Moïse siyen an, ki se dekrè Masimadi a. Nous sommes conscients que nous avons besoin d'un nouveau code pénal. Nous avons besoin d'une réforme, une réforme sérieuse en matière pénale. Mwen, m travay ladan l depi 2007, jiska jodi a m ap travay ladan l, paske nou estime peyi a bezwen refòm penal la. Sepandan, mwen gen regrè pou m di ak tout moun ki te travay nan kòd yo, nan 5 jiridiksyon, patikilyèman lè majistra, lè avoka, ke sa nou te antann nou sou yo a, malerezman, se pa tout ki pibliye atravè kòd ke prezidan Jovenel pran pa dekrè a. Li pran yon kòd, nou menm nou t ap fè yon kòd pou peyi. Yon kòd pou met lòd nan peyi a, ki te ka pèmèt moun respekte moun, moun respekte fanmi moun, moun respekte byen moun. Malerezman, prezidan Jovenel chwazi yon kòd ki bokou plis liberal ke kòd nou menm nou t ap travay la. Liberal, m ap sèlman vini sou kèk pwen, paske m pa, palman pa fonksyone, palman kadik, m pa gen pouvwa ankò pou m bloke de dezòd ki t ap fèt, mwen sèlman kapab enfòme sosyete a de sa ki fè e de mezi ki pran. Kòd sa gen 24 mwa pou yo aplike l ann Ayiti. 24 mwa kòmanse deja paske l pibliye le 24 jwen. Kòd sa, li gen de tematik ke n te travay sou li, sou yo, atravè lè 5 jiridiksyon, tankou avòteman, pèp la te di kisa yo te vle. Yo te di y ap penalize l pasyèlman. Lòske manman an li gen pwoblèm a timoun l ap pote a, lòske se ensès, lòske se vyòl, lòske se de ka ki endepandan de volonte timoun nan ap ne non vyab, paran te di, alò nou te, popilasyon te di y ap depenalize nan 4 ka sa yo. Malgre nou te genyen moun k ap viv avèk andikap yo, ki te di n atansyon, menm lòske yo andikape, yo gen dwa a lavi tou, fòk nou pwoteje yo. Men nan kòd prezidan Jovenel la, li legalize avòteman total kapital. Nou ap enfòme popilasyon ke majorite seksyèl nan peyi kankou Lafrans, ke n etidye dwa, nou fè dwa konpare pou yo, Lafrans, Labèljik, nou fè dwa konpare avèk Lèzetazini, avèk le Kanada, nou wè peyi sa yo gen yon sistèm de pwoteksyon sosyal ki vrèman avanse, ki pèmèt yon timoun 14, 15 an kapab fè yon pitit li pa vle okipe l, e paran an kapab remèt li bay Leta. Nou te di, kòd sa ki sot aletranje ki di timoun yo ka rantre nan vi seksyèl a 15 an, pa pou Ayiti. Paske sosyolojikman nou poko prè. Men, Prezidan Jovenel di, 15 an o pli. Apati de minorite seksyèl la, 15 an o pli, donk timoun nan kapab nan relasyon. E pral genyen de dezòd ki fèt kote yo eseye bwouye nou sou volonte timoun. E sa, pèsonèlman, li fè m mal. Li fè m mal lòske m konnen batay n ap mennen pou n gade si n ta konsolide fanmi yo, fè pèmèt timoun yo ret lekòl. Men yo fè anpil dezòd kote nan atik 384 la, yo di timoun yo menm ta vle rekonèt tasitman la pwostitisyon enfantil. Kote yo di si yon timoun livre l a la pwostitisyon e ke yon moun al fè bagay ak timoun sa a, y ap bay moun nan 3 zan prizon, men yo rekonèt livre a la pwostitisyon. Sa a fòk sosyete a li analize l byen, paske mwen menm, lòske m komisè di gouvèneman, m aplike lalwa kont moun ki fè bagay ak timoun ki gen mwens ke 18 an, menm lè timoun nan te di w wi, paske lanfan n'a pas de consentement. Men avèk ce texte pénal ki siyen par le président Jovenel, se 15 ans au plus ke yo di paran yo a konnen kòman pou yo pwoteje tèt yo contre kòd penal sa a. Genyen la bestialité, fè bagay avèk bèt, ke moun yo te di atravè 5 jiridiksyon yo, n ap sanksyone l. Prezidan Jovenel di li menm li p ap sanksyone l, l ap sèlman di si yo kenbe yon moun yo fè l fè bagay avèk chen, ebyen y ap sanksyone moun ki fose l fè bagay la. Men si moun nan fè bagay li avèk chyen li, sa pa regade leta, li pa regade lòd piblik. Sa se le prezidan Jovenel avèk son kòd. Nou gen kestyon de ensèst. Nou tout konnen ensèst te rive nan kòd sivil la jiska kouzen a kouzin. Nan kòd penal sa a, li di yo entèdi sèlman papa fè bagay ak timoun, frè avèk sè, men yo pa rive nan grad kouzen. Un peu libre. Sa di kouzen ak kouzin yo trè libre. Nou nan kòd penal la toujou, la grande nouveauté ke kòd penal sa a pote, c'est le renforcement de l'homosexualité. À travers les articles, e se li ki repete plis, atik 248, 264, 275, 278, 298, 209, 209 la menm pi grav. 209 la, li sanse ranfòse tout sanksyon ki gen nan kòd penal la si ou annafè avèk yon masisi, yon madivin, yon moun ki chanje bouboun mete ti peni, yo rele transjan, yo ou tout sanksyon yo ap agrave. Si nou pèmèt mwen, m ap li atik 207 la pou nou, pou popilasyon ka konprann byen ki konpòteman ke l dwe genyen pa rapò avèk lòt moun anndan sosyete a. Li di, Dans les cas prévus par la loi, les peines encourues pour un crime ou un délit sont aggravées lorsque l'infraction est commise en raison de l'orientation sexuelle de la victime. Oryantasyon seksyèl, nan tout tèks lan, sèks ka repete 2 ou 3 fwa. Men tout lòt kote yo se oryantasyon seksyèl ke prezidan Jovenel mete. Nou a konprann sa sa vle di, nou menm k ap swiv mwen. Mentnan, genyen gras e sè zefè. La gras se lòske prezidan an li deside on moun te kondane, men kondanasyon sa a li ap efase l pou li. Nou sonje prezidan Jovenel grasye plis de 400 moun e yè m wè OPC di ke 400 moun sa yo genyen ladan yo se bandi, genyen se kidnapè, genyen moun ki te ki tiye yon pakèt moun. Prezidan Jovenel mete nan kòd penal li a, lè l grasye yon moun, moun nan ka retounen a la vi piblik, a la vi politik. Sa vle di, un kidnappeur aujourd'hui qui est relâché demain, li kapab ale, la grâce fait retourner ce kidnappeur dans ses droits civils et politiques. N a imajine, n a konprann qu'est-ce que ça veut dire. Oh, diskriminasyon. Mwen vle wè avèk nou atik 263, 62 a, ki pale de diskriminasyon. Li di tout tip de diskriminasyon ki fèt alega de moun, swa pou laj ou, swa pou pwofesyon ou, swa pou koulè po w e oryantasyon seksyèl ou, ou genyen pou ale pou pran yon prizon de 1 jiska 3 zan. E la m panse les pasteurs, les juges sont concernés, dans la mesure où de nan dekrè avan an, li te di le changement morphologique est accepté par l'État haïtien. Aujourd'hui, la sanction à l'article 262, li di sanksyon an, li ale jiska 3 zan prizon. Imajine un pasteur kòm pastè Muscadin ki genyen 2 moun lakay li, youn deside chanje sèks yo e yo di pastè a fò w marye yo. Pastè a di non, li p ap marye yo. Sa rele diskriminasyon pou kesyon oryantasyon seksyèl. 3 zan prizon. Mentnan, m ap fini pou m di, mwen ensurje m contre l'exécutif et le palais national ki ap mete baboukèt nan bouch popilasyon an. Paske popilasyon an gen dwa a lenfòmasyon. Lòske yo pran dekrè ki te bay chanjman mòfolojik la, bon yo te pibliye l atravè lè rezo sosyo. E rapidman, dè gwoup òganize ou dè zanbasad reklame yo, yo pran viktwa yo, yo savoure viktwa yo. Kòd penal la se pou tout Ayisyen l ye. Kit ou nan opozisyon, kit ou opouvwa. Kit ou nan dyaspora, kit ou ann Ayiti, kit ou Pòtoprens oubyen ou nan yon seksyon kominal. Kòd penal la pou pwofesyonèl yo e non pwofesyonèl. Li ta dwe gen grand piblisite k fèt otou de li. Men m ap denonse le fèt ke lè près nasyonal pa rann piblik kòd penal la pou pèp la pa konn sa k ladan l. Yo pa rann li piblik, yo vann li 5500 goud. Donk sa vle di moun p ap konn sa k ladan l. Yon zonbifikasyon, li nan kòd penal prezidan Jovenel la. Zonbifikasyon nan kòd penal prezidan Jovenel la, petèt se youn nan ti kado ke yo ban nou nan kad travay ke nou te fè yo. Se a l'article 281. E ladan li menm pale, li menm ajanse kestyon kout poud la. Men yo pa rele l konsa nan langaj pa nou an, ni zonbifikasyon ni kout poud. Yo di ladan l eta letarjik ki kondwi a lamò epi y al jwenn moun ap travay kay yon moun, okazyonèlman ou an pèmanans, li sanksyone la a de 20 a 30 an prizon. Men yo pale de le fait d'administrer les substances nuisibles à la santé aussi. Sa li ale pou kestyon mistik, kout poud, li sanse regle nan sa. Mentnan, cette question est répondue. Mentnan, pour l'ouverture du pays, mwen panse gen anpil Ayisyen ki bezwen rantre nan peyi a. Anpil Ayisyen ki gen pwoblèm, ki bezwen vini. Sepandan, mwen menm mwen nan obsèvasyon ankò, paske mwen te wè gen yon veleyite de la part des autorités haïtiennes actuelles pou yo te genyen des nombres, un nombre de moun ke yo t ap antere. Yo t ap tann 5000 moun pa jou, yo t ap tann 1500 moun pa jou. Erezman, nou pa genyen 1500 moun pa jou ke yo t ap tann nan. Nou tande a Miami, kounye a bagay la ap atenn pik li. E avyon k ap sòti yo ap sòt Ayiti al Miami plis, al Florid plis. Mwen mete m nan yon obsèvasyon, èske se pa ka mesye dam otorite yo pa t jwenn, y ap ouvri fwontyè a pou yo wè gen de ka e pou y al jere lajan sou kadav popilasyon an. Gangsterizasyon peyi a. Nou konnen trè byen, mwen m te toujou di, peyi a gangsterize e mwen te toujou denonse l. Jodi a li parèt bokou pli piblik ke gen gangsterizasyon. E j'ai été le seul sénateur a pran kouraj mwen an men pou m te di, gen otorite ki nan konnivans avèk gang yo. Nou te bay rapò sou sa. Jodi a l vin parèt piblik, m pa gen anyen m pral di sou sa ankò. Sof, nou ka, m ap tann ke gang yo al anrejistre yo nan ministè afè sosyal. E gang, e m pa gen anyen pou m, ki ka etone m de sa l ta ka fè jodi a. Èske w konprann? Gen moun ki kwè nan pèpetite de la vie wi. Non, ekoute, prezidan gen, kounye a l pral lage plis moun. E lè moun yo ka prezidan, yo ka senatè, yo ka depite. Paske ladan li, nan tèks li yo, li di ke la grâce fait retourner le condamné dans sa vie politique et civile. Donk, nous sommes menacés. Mèsi a tout moun ki deja abòne avèk chanèl la e ki toujou pataje videyo yo avèk zanmi yo. Mèsi bye.